manman demwazèl la? Non, m se mari li. E tou kwè manman l mwen te ye. Depi l piti m ap pase mizè avè l. Se sou li tout espas ye. M pa gen pèsòn. Kounye a l mande travay, lè l vin tonbe, l vin mouri konsa. Jistis! Jistis! Yon sèl pye la m genyen, tout espas sou li a. Jistis! M mande jistis mezanmi. Se anndan biznis sa yo te tiye l lan, youn yo te jwenn li mouri. Anndan biznis sa yo jwenn li mouri. Pa gen moun anfas la mezanmi, pa gen moun anfas la. Pou yon moun ap pran moun, pou y ap toufe yon moun konsa anndan, pou yon moun pa wè sa. Ah, toufe, toufe. Toufe, toufe l anndan, wi. Toufe, toufe l anndan. Yo pran, yo Nou tout pa ka pale alafwa. Gade, ki jou demwazèl la te, nou te jwenn li mouri? Mardi, mèkredi, li vin travay madi, yo touye l mèkredi. Mèkredi, non, 11 novanm. Wi. E mèt, ki sa k te gen anndan travay sa a? Mezanmi, m pa konnen. Li di Julie konsa. Li di son ki kay li ye. Nou pa wè anyen. Lè Julie mande l kot sa k anndan l yo, li di Julie konsa, y ap vin pote machandiz yo. Machandiz yo poko vini. Li pa bezwen pè. Epi l te gen plan l pou l te touye malerèz la la. On bèl aktris konsa. Non. Oh. Li te avèk viza ladan l. L ap vwayaje jedi. Li te achte tikè pou l te pati wi. Se demwazèl sa a ki t ap jwenn travay li pou la premyè fwa e nan Sa se premye fwa l t ap vin nan travay sa a. Li potko janm travay menm yon fwa nan biznis lan? Non. Li travay nan madi. Li vini nan madi, nan mèkredi, mesye a touye l. E mèt biznis lan, kote li pou le moman la a? Li nan mèkredi a touye l. Yo pa janm fè l pale, yo pa janm di nou anyen. Jodi, DCPJ mete l la. DCPJ, DCPJ, oh DCPJ. Chache pou DCPJ jwenn li pou mwen. Pa chache l. DCPJ bezwen jistis pou li. Kote li? Ban mwen. Mezanmi jistis! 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 Anfas la gen moun! Anfas la gen moun! Men anfas la gen moun! On moun te ka di yon mo! On moun te ka di yon mo! Mezanmi men la plen moun! Mezanmi la plen moun! Oh! Se konplo tout moun bò isi a. Men la plen biznis! Men la plen moun! Dezyèm jou li vini, li te tou rantre nan biwo, menm jou lè li nan biwo a li tou mouri. Yon swadizan biwo tou, pa biwo, swadizan biwo. Men èske sitwayen sa li menm, èske li nan men lajistis osinon? Li nan men lajistis, men poko gen anyen ki di, anyen ki di. Jodi a fè nenpòt 10, 11 jou, poko gen anyen ki di, yo pa vle di nou anyen, sa k pase anyen menm. Jodi vandredi li poko janm di kisa kouzin mwen an fè. Se pou Jean-Jacques di kisa kouzin mwen an fè l. E sa nou bezwen konnen, nou bezwen konnen kisa kouzin nou an fè l. Sa kouzin mwen an fè Jean-Jacques. Se sa m bezwen konnen. Se pou Jean-Jacques pale pou l di sa kouzin mwen an fè l. Sèlman sa nou bezwen konnen. Bonjou, bonswa tout moun. Mèsi vrèman paske nou toujou rete konekte ak Machann Haiti. Nan moman la nou twouve nou o nivo de zòn Taba 39 kote genyen plizyè fanmi e Juventa Cantave ki pran lari nan lide pou yo kapab mande jistis pou li. N ap raple Cantave li pèdi lavi li nan dat 11 novanm 2020 nan travay li. Nou pral eseye echanje ansanm avèk papa a pou nou konnen ki swit ki genyen nan sa ki gen pou wè avèk dosye sa. Rete konekte. Youri. Youri. Bonswa, nou tout se jounalis de Machann Haïti, Canadien an de plis. Èske nou ka Ou pale avè m, Ok, alò, men sa ou pral di. Mwen la pou m reponn nou. Alò, ou pral prezante nou jèn demwazèl ki pèdi lavi a. Ou pral di nou kilè li antreprann travay nan biznis la, kòman biznis la ye. Pale, baz. Cheri, pale jan w vle, pale, poze kesyon w vle, w ap di anyen. Wi, nou pa bezwen di l anyen, li di w poze l kesyon. Ok, ou se papa e jèn demwazèl sa ki mouri an, e kijan lanmò sa li menm li te rive jwenn ou? Demwazèl la di m li jwenn on dyòb, li jwenn on dyòb, on travay nan men on zanmi li. Li pale avèk mwen e nan samdi, li di li jwenn dyòb la, aprè li di li pral gade dyòb la, m pa konn kilè l ale, li retounen nan zòn 11 è yo. Madi l al travay, li retounen a 4 è, mèkredi yo tiye l. Ou se papa demwazèl la? Ti ta Kantav. Kijan yo rele w menm? Roosevelt Kantav. Ok. Èske se premye travay pitit ou a t ap fè? Non. Li t ap travay nan faktori anwo a Dieuron. Li travay nan Epidò. Li travay nan ponp gaz. E la, travay la pa gen non. Li vin travay madi 10, yo tiye l mèkredi 11. 11 kisa? 11 kisa? 11 novanm? 11 novanm. Men èske w pa konn e kisa ki alabaz de zak sa? Èske li pa t gen tankou ti ant bagay ansanm avèk mèt biznis lan? Se jou l tiye l la, li vin chèche m la pou mwen al vin gade kote pitit la mouri. Kiyès ki vin chèche w? Mèt travay la, Jean Jacques. Pierre Jean Jacques. Pierre Jean Jacques. E ki fonksyon l te ranpli nan biznis la? Sekretè li te nan se pou vin achte pou fè fich. E sa yo te di pou vin achte pou fè fich pou bagay. Sa vle di li te travay antanke kontab? La o se son lòt. Se de moun. Yo wè pyès yo. O sa se on lòt manje chofè l la se lòt la m pa konnen. Ki o se a. Men misye rele Pierre Jean Jacques. Jiska prezan kot demwazèl la kounya la? Aktyèlman nan mòg. Kilè nou pote fè antèman an? Nou poko konnen paske DCPJ ap otopsi li pou yo konnen koz mò a paske yo te etrangle l. E li mouri toufe? Toufe. Ok. Jij depè ki fè konsta la, mwen etone, jij la mete pretandi mò. E li bay papye pou mòg leve l. E la, jij la bay yon papye pou yo leve yon moun ki poko mouri. Jij depè ki te la a. Ki jan jij depè a rele? M pa sonje non li. Misye make nan pwosè vèbal la pretandi mò. Se lè yo gen pakè, yo korije l pou li. Qu'en est-il de moun sa ki te responsab biznis lan? Pierre Jean Jacques Christian. Ki kote li kounya? Li an kaval ou di mwens? Li nan men DCPJ. Yo poko janm di anyen? Yo poko janm di m anyen. Yo poko janm pase misye nan alo lapolis. Fòk misye di kijan l tiye l, poukisa. Fò l parèt sou ekran pou lemond wè l kòm kriminèl ki tiye timoun nan 23 zè yo tiye l la. Èske li pa pale, Pierre Jean Jacques la li pa pale ansanm ak lapolis? Ou pa okouran? M pa okouran. M pa DCPJ ki fè l pale, li pa pale. Gon dat deja k pwojte pou antèman an? Li t ale nan pakè Kwadèboukè, non poko. Li di pitit la mouri kriz kadyak. Se sa l di Kwadèboukè nan pakè a. E kriz kadyak pitit la te genyen. Èske pitit ou a te soufri maladi sa? Nève monchè, jamè. Li poko janm gon maladi yon jou nan vi l. Jamè, 23 zan. Kriz kadyak epi nou jwenn dè mak sou li dabò. M pa swiv sa. Èske w te la sou sèn de krim nan? Lè li chache m nan, m te la. Kiyès ki te vin chache w? Mèt travay la, anba pon Fleuryo. Li vin chache m. Lè li rive la, li di m, woy, li mouri. Kijan mèt travay la te fè rekonèt ou? Èske w te gen relasyon avè l dabò? M pa konn nèg la, m pa konn anyen. Se nan chache telefòn. Genlè sa, m pa konnen. M pa konnen. Ok, kibò w abite ou menm? M pa konnen. Santokens, Kwadèboukè. Donk kijan mèt travay la fè konn kay ou kounya? Konn kay mwen? Li pa vin lakay mwen. Kijan l t al chache w? Li, lòt sè a di l, nan chache telefòn, yo jwenn nimewo l. Pa fè sa. Pa fè sa. Kounya la. Ale, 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 ale. Donk kisa w ap mande la? Kisa w ap mande la? M bezwen jistis pou pitit la. Èske w ap jwenn akonpagneman ansanm avèk Leta oubyen? Leta ayisyèn, Pou kapab ede fè antèman an. Enstans ki konsène yo, fè djòb yo, fè devwa yo. Juventa jwenn jistis. Mèsi bokou. Dakò, mèsi. Vwala. Vwala, medam, mesye, tankou ou kapab ap viv li nan imaj nou la, nou devan lokal kote ke jèn demwazèl la li te mouri nan dat 11 novanm 2020 an. Jodi a, plizyè manm nan fanmi an akonpanye de kèlke sitwayen, ben yo òganize yon mach devan lokal kote timoun nan te pèdi lavi li a, nan lide pou yo kapab reklame jistis. Dayè, ou te gen chans ap tande entèvansyon papa li, Wilbert Cantave, ki fè konnen yo òganize mach sa jodi a, se pou yo kapab egzije avèk dcpj, donk se pou yo kapab egzije avèk dcpj pou yo fè mèt antrepriz la pale, pou yo kapab konnen de quoi il en est, pou yo konnen kisa ki eksplike ke pou yon timoun vin travay le 10 epi le 11 li mouri. Vwala medam mesye, donk n ap pran konje de ou, sepandan n ap mande w toujou rete konekte ak Machann Zen Ayiti, a kenpòt moman nou kapab live ankò, sitou genyen polisye Fantom 509 yo vrèsanblableman ki kapab pran lari jodi a nan lide pou yo kapab kontinye donk refè sifas avèk diferan donk revandikasyon yo genyen alega de moun ki alatèt enstitisyon polisyè a. Tchò tchò tout moun.